tranche sou barikad pikan kandelab yo comme si de rien n'était. Lanperè Desalin rele: An avan! Jeneral Gabart reponn: Mon jeneral, fò sa rele w chè mèt, chè mètrès. 800 sòlda blan franse ak panyòl eseye kenbe tèt. Men c'est inutile. Nèg vanyan ki sele bon jan chwal enganm mete mouche Viète, kòmandan lame franse a, outside de pozisyon. Anvan lontan, toupatou, alantou swadizan fò kavo endijèn nan, se sòlda blan ki tonbe nan yon michan jwèt lago kache ak nèg ki lage chalbari dèyè yo. Yo poze lapat sou Viète. Lanperè gade mouche, li di l: Kifè Viète, ou menm kolon ki konnen trè byen kouman nou menm nèg, nou gen ajilite fofile kò nou tout kote blan p ap janm pran chans parèt tèt yo, ou te konprann sòlda mwen yo ta pral kraponnen devan ti pikan kandelab ak de twa kanno mwen wè ke w te gen la yo? Viète di l te sèmante devan jeneral Ferrand pou fò sa a tounen kavo kote yo antere tout nèg nwè. Enhen!